Chèt mesye, gade yon lavi mesye men. Jodi a gwo 14 fevriye men. Men tout sa ki fò m fè men, pa ka jwenn anyen men, m pèdi travay men, m pa gen kòb men pou m ba l anyen non. Èske jodi a gwo 14 fevriye èske l ap konprann? Kèt mesye, èske l ap konprann? Paske bagay yo di m anpil wi, m pa gen kòb. E fi, e anpil fi, depi yo san konpreyansyon, depi w pa ba yo yon kado pou 14 fevriye a, yo ka fè nenpòt bagay. Men èske, m ap poze tèt mwen kesyon men, èske li p ap twonpe m, èske li p ap, chyèt, se byen. An kisa pou m fè non men. Kalolo! Ye baz, ah, gen la. Sa k ap fèt la men? Ah, ou konnen men, nan mete w alèz non men. M wè w ti jan, m wè w ti jan tris men. Ah, monchè, monchè, sa w konnen k pase baz. Jodi a 14 fevriye men, m pa gen anyen men, gade, menm yon ti bout bagay m pa genyen men pou m lonje ba madanm mwen men. Ou konprann? Men pou sa men, w ap pa gen kòb men, tout sa m fè men, m pa jwenn anyen men. Men m pa vle twonpe m men, m pa vle kòmsi pou l fache, paske ou konnen medam yo kijan yo ye. Depi 14 fevriye rive baz, depi 14 fevriye, mwen menm, li menm k ap rele m la menm. Ou pran apèl la menm? Non monchè, m pa vle pou m pa di monchè, m p ap pran. Non, ou konnen kijan fi ayisyèn yo ye monchè men, yo pa mal pou satisfè men. Depi se jou sa k rive, kanmenm, menm ke w pa gen anyen men, y ap toujou prè pou yo chita avè w, menm ke pa gen yon ti chokola pou w manje, menm pa anyen pou w bwè men, y ap alèz, men imajine w monchè. Monchè, kèt monchè, sa non, bagay la ban m pwoblèm baz, bagay la ban m pwoblèm wi menm. Paske menm m konnen menm fi a chak ane menm toujou ba l yon bagay menm. Fi ayisyèn yo gen pasyans wè. Ah monchè. Li menm ankò wi. Wi li menm wi. Non m pa ka pran apèl la baz. M pa ka pran apèl la menm paske m pa gen anyen baz, menm yon goud pa gen non baz. Non men lap li ka tande w, se madanm mwen li renmen w vre men lap tande w. Ah sa kap domine m la wi baz. Ah jan m wè a la bòdè ou gen konprann wi. Yo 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 kès. Map tou al gade pou ou, mwen m tou ale, map tou ouvè pòt la pou ou. Ou tou lage? Yeah man. Ebyen pa gen pwoblèm non baz. Ouvè pòt la mwen menm. Pa gen bagay. Li menm? Yeah se li menm wi papa. Cheri. Oh baby! Hey! A la map rele w non bebe. Tèt chaje. Sa kap fèt baby? Anfòm. Epa w pa pick up telefòn nan sak pase w? Ah bèt m pa gen anyen non. Ou konnen ke m la, m te still tap panse men paske m wè jodi a e 14 fevriye so m pa gen mwayen men pou m pote ti chokola pou ou jan m te konn fè l la, sa ban m pwoblèm, m domine. Pa di m e poutèt sa w tris. Cheri m pa bon mwen di pi gwo pwoblèm. Genlè w tap kriye kòmsi m wè zye w wouj. Non, m pa tap kriye non cheri, se sèlman m se m rete nan mwen menm, ou konprann. Paske ou konnen chak ane m toujou fè jès la men m santi Non cheri, si chak ane w toujou fè jès ansanm avè m, ane sa w pa gen pou ban mwen, ou pa gen pou w tris pou sa bebe. Ah ok ok ok, men pa gen pwoblèm cheri. Men sa domine m. M pap ba w manti sa domine m. Di m non. Gon ti souri m wè w. Bebe, m pot kado pou ou. Oh, ou pot kado pou mwen cheri? Ou tap panse a fè? Ane sa a, si w pa gen pou ban mwen, mwen m dwe ba ou bebe. Oh cheri. Sa vle di fòk on bon fi a. Oh wow! 14 fevriye m pral byen pase. Ah cheri, ou pa di m ou tris non kounya. Non oh cheri men n ap separe l ou konprann paske chak si ane sa mwen pran inisyativ la so se konsa m panse ke 14 fevriye ta sipoze ye ou konprann lòske ou genyen ou ban mwen. Lè m genyen tou mwen ba ou. Wi cheri, men m pa vle pou w tris lè w pa gen pou w ban mwen bebe. Non, ou konnen ke se yon bagay de. Ou konnen depi 14 fevriye, 14 fevriye rive, depi ou pa bay fi a ti chokola l, ou pa bay ti fè l pou li, pa bon se p ap ret sou ou. E la m ye, w ap toujou ka fè m kado a bebe. Anben ok cheri, li konte anpil pou mwen. E vre? Wè, se pa sèlman chokola sa m pral manje non. Anhan, gen toujou? Pral manje w tou.